An, n ap jete sa ki pou nou, n ap ranmase sa k pa pou nou. Manje lakay gen nanm, manje lakay orijinal. Sa n ap manje, jan n ap manje, tou sa fè pati richès kilti nou. Manje peyi, manje lokal, se bon bagay! Mayi bouyi, zaboka mi, ladous ki vyen kenè. Diri ak lalo, mayi ak fèy, pitimi, doukounou, bougonnen, bobori, gonbo, fwi ak legim lakay, randevou a kase, yonn di lòt. Demen se ka ou menm k ap pataje yon bon ti resèt lakay ou konnen ak nou. Ann manje peyi pou n retounen manje ak kalite, pou bay manje lakay valè e garanti sante n, pou divèsifye epi valorize tab nou ak fyète, san twòp sèl, kib epis ni twòp lwil. Sa k nan pòch ou a ka pèmèt ou manje byen. Ou parye? Ann al gade! Nous revoilà, madame, messieurs. Manje peyi, yon ribrik ke m konnen anpil moun renmen lan Zile Varyete. M ap jete sa ki pou nou. Oh, il faut ouvrir mon micro, on me dit. Ok. On m'entend là? Super, de retour. Je disais donc, madame, messieurs, Manje peyi, yon ribrik ke nou renmen anpil nan Zile Varyete, kote nou fè vizibilite a tout manje lakay, manje peyi a peu de frais, manje lakay ki pèmèt nou manje an sante e avèk vrèman le meilleur de la cuisine haïtienne. Epi kisa ankò, e san tout sa kounye a depi yon moun pa genyen l li pa fè manje an. Brèf, mwen m pa konn si se konsa Coralie fè manje, men granmoun lontan gon jan yo te konn fè manje e jiskaprezan nan anpil, lè w ap konpare anpil kilti, anpil gastronomi, enben pa bò isi yo di ke se vrèman le jan bio, menm jan ke lòt kote petèt on pè chè pou w manje, enben isi souvan sa ki gen valè lakay nou, nou pa rann nou kont de sa. Epi se lè w al on lòt kote an sirfas epi w wè on ti poul konn epi nan peyi m piyay wi. Enben vwala, prenez soin de ce que vous avez, retounen chèche sa k manke w lan sa w genyen paske manje lakay nou, il fut un temps, se pa konsa n te konn manje. Antoulèka, Coralie li menm, asyèt li an m pa wè l two oksidantal, m ka di l trè nasyonal, pa gen anyen k nan asyèt Coralie an la ke w pa jwenn lakay ou. Se pòmdetè, se konkonm, se tomat, se pwavwon, karòt, bannann, epi vyann. Voilà, Coralie pour les explications. Et puis dans quelques instants, madame, messieurs, tanbou pral varye nan Zile Varyete. Bidi bim. Hein? E sa l ye. Bon, ou abitye, Jonathan. Tu es habitué. Coralie, back to you. Eksplike nou, la ou se chèf kuizinyè. Gen anpil moun ki gen kaye lan men yo, ki gen plim lan men yo, Coralie, eksplike yo, kòm yo pa t lan kwizin nan avè w, kòman reyalize yon pla konsa. Je t'écoute, tu as 2 minutes pour ça. Dakò. Donk, Je bois un peu d'eau, hein. Vas-y. Donk, pou. Tu veux de l'eau? Tu veux de l'eau, Athiassou? Dakò. Pou poulè a, ou jis, je peux y aller là? Vas-y, tu peux parler, tu peux parler. Donk pou poulè a, ou jis prepare l nòmalman, kon ou t ap prepare yon poul, ou swe li avèk epis, etsetera. Epi lasòs, sòs lan ou fè l apa. Eksplike nou kòman yo fè sòs la. Sòs lan, ou itilize yon baz e sòs ke w genyen deja, pa egzanp, ou ka itilize sòs barbecue an, men ladan l, w ap ajoute rapadou. W ap pran yon mak rapadou, fè l fonn. W ap fonn li nan kisa? Ou fè l fonn nan yon ti dlo tou piti, nan yon pwalon, ou fè l fonn nan yon ti dlo jis pou ka gen yon sòs ki kole. Ou fonn li a dlo frèt? Non, ou mete l sou dife. Donk si w mete l sou dife otomatikman, frèt ou pa, li jis ap ba w. Ou pran rapadou anvan, ou koupe yon mak, jan n ap gade la, si m pran ti moso sa a. Non, pa yon moso, ou pran yon bèl mak. Ok, yon bèl mak. Non, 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 ou pran yon bèl mak. Ou pran yon bèl mak. Non, men tu sais, en cuisine, il y a quelque chose qui est important, c'est la proportion. Bon, mak la an jeneral, li dimansyon sa a. Ok, yon dimansyon konsa, ou fè l fonn nan yon ti dlo, ou mete yon kantite pou l kapab ba w yon sòs ki kole. Donk ou ajoute, ann di 2 boutèy de sos barbecue, ou ajoute l ladan l. Ou ka pran yon demi boutèy wonm, ou ajoute l ladan l. Ah, li gen wonm tou? Yes. Donk se sos barbecue, wonm, rapadou an, Epi à ébullition sous du feu. Wi. Tout ansanm. Wi. Et on ajoute des épices aussi. Sa se o gou moun nan ka ajoute sa li vle, sa ki fè papi li. Kòm kwa? Kòm kwa, kòm Bon, ou kapab mete paprika, ou kapab mete, ou ka mete ti lay ladan, lay an poud. Ok. Ok. Jenjanm, j'ai oublié, du gingembre. Paske fò l gon ti cho ladan. Donk jenjanm la ap fè l cho. Wonm nan poko cho nan jenjanm nan. Yes. Non, mwen, m fè manje a jenjanm. Wi, se pike an jeneral, donk. M tranpe vyann a jenjanm souvan. Yes. Men wonm lan, la plupart du temps, m prefere fè l avèk kabrit. Oubyen si m ap fè l avèk poul peyi, sa pral depann. Men la, pou rapadou an, m pa t konnen. Monchè, wonm nan ale nan un peu vyann. M pa ta panse sa. Wi, wi, wi. Yes, men kòm se yon sos, ou ka mete ladan. Men ki kantite wonm? Yon boutèy konsa? Demi. Ah, ok. Bon, sa, jan m di w lan, moun nan ap fè sòs lan nan gou pa l, paske gen de moun ki renmen bagay ki epise, gen moun ki renmen bagay ki leje, sa depann de moun nan. Ou wè, men si se yon bagay kòmsi pou tout moun kapab itilize, ou mete l a. Au fur et à mesure. Voilà, ou jis, yeah. Récapitulons, madame ou mademoiselle Coralie, madame Coralie Alexis, se sa. Se byen sa. Coralie Alexis, e si w fèk branche Zile Varyete, sa ka rive w pa t devan televizyon an, enben, anvan ke w rive an, nou te gentan avèk Coralie de ce côté, Jonathan de l'autre côté. Coralie soti nan Riyèl Kamo, nan yon restoran ki rele Rapadou. Jodi an, yo vin nan Zile Varyete, vin prezante nou. Comment on appelle ce plat? Senpleman poulè sos rapadou. Poulè sòs rapadou, madam, mesye. E la, nou lan pati eksplikasyon preparasyon sòs rapadou a. Coralie di w fò w gon mak rapadou, fò w genyen wonm, fò w gen sòs barbecue, epi selon gou w, jenjanm, paprika, oubyen. Non, jenjanm lan obligatwa. Jenjanm lan obligatwa. Wi. Kòman w fè jenjanm lan, ou menm? Bon, ou gen dwa itilize poud jenjanm nan, tou kòm ou gen dwa pase l nan yon ti miksè ou yon sòt de pat ke w melanje ladan l, men fòk li pa vrèman parèt. Fò l pa parèt. Donk mwen menm m itilize poud lan. Ok. Pi senp. Mentnan, sa se pou la preparasyon. Èske kantite rapadou an se an fonksyon kantite vyann nan oubyen? Non, sètadi ke ou jis fè sòs. Ou jis fè sòs epi lè sòs fini, ou a refè sòs la. Vwala, mwen menm se konsa m fè l, ou bezwen. Ok, dakò. Epi apre sa, ou jis marine vyann nan nan sos lan, ou mete l fè yon ti chofe. Se au four ou se sou fwaye ke sa fèt? Au four que je mets ça après. Anba, ou anfourne l menm? Wi. Ok, nou pral rive nan sa. Donk, ann retounen, paske mwen menm, si m pa konprann, telespektatè m yo p ap konprann. Mwen menm, m renmen ke se pa a pa ke yo konprann. Donk, nou kòmanse. Ou sot nan ti mache w, ou achte vyann ou, oubyen nan makèt ou, m pa konnen. Epi, vyann ou prepare deja. Oui, c'est ce que j'avais dit. Ok. Ou swe vyann avèk tout epis. Se kòm w ap prepare yon vyann nòmal. Yon vyann nòmal. Men èske se depi nan preparasyon sa o depa lan ke w mete wonm, tout bagay yo? Non, non, non. Se aprè? Vyann nan, w ap pale de sos lan? Wi, tankou pou jenjanm lan. Non, jenjanm nan, se sos lan sèlman. Sos lan sèlman. Ok. Donk, ou tranpe vyann ou jan w konn abitye tranpe l, epi w poze l la. Kounye la, w al nan prepare sòs rapadou a. M pran rapadou m, e m pran dlo. Yon ti dlo, ou fè yon sòs ki kole. Ou fè yon sòs ki kole. Pa gen lwil, pa gen anyen. Non, non, non. Pa gen lwil. Dlo, rapadou. Se jis pou fè rapadou a fonn. Ok. Dlo, rapadou, wonm, jenjanm. Ok. Konbyen tan w kite l pou l redui? Jisteman pou l redui. Pou l redui, pou l vin ba w tankou filas? Wi. Apeprè. Egzakteman. Pou l ba w yon ti aspè koulè, kòmsi yon konsistans myèl. Yon bagay ki kole. Yes. Ok. Epi w lage vyann nan ladan l? Ou pran yon penso, pase l oubyen, wi, se sa. Ok. E kounye a pou anfourne l lan? Paske pratikman la, vyann nan deja pare. Poukwa anfourne? Men, se kankou lè w ap kuit yon vyann ou sye l, ou ka gon lòt bagay w ap fè avè l, ou gen dwa sote l nan lwil aprè, ou gen dwa fri l aprè. Epi aprè sa w mete l anba fou, Egzakteman. Li vin fezande, li vin yon lòt jan. Fezande, non. Non, li pa fezande. Non. Fezande, se yon vyann ki kòmsi limit gate. Non, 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 non. Fezande ke m konnen mwen menm. Ou, alò. Sa li menm se prèske woti, paske se anba fou an, ou mete yon bagay ladan l jis pou l ka karamelize. Ok, paske mwen fezande m konnen an mwen menm, c'est une viande amenée au four, mais qui est cuite d'une façon plus tendre comme une rôtisserie. Ah, bon, on se perd sur les mots. Paske menm fezande pa konsa m konnen, m konnen se yon vyann seche. Ki gate. Yes. Ki komestib, men ki gon, vwala. M konnen nan langaj la, alò, fezande sa, m pa konn si fò n chèche konn kòman l ekri. Paske mwen, ce que je dis, ok. De toute façon, nou p ap goumen sou mo. Vwala. Epi nou p ap pale anpil tou. Paske la, il est question de manger. Oui. Les pommes frites, tout le monde les fait. Hein, se kale fri. Vwala. Pa gen pwoblèm. Enben, sa se jis akonpayman. Se jan w vle. La rapadou, restaurant. Oh non, il y a autre chose. C'est la même chose, mais avec Ça, c'est quoi, c'est quoi ça? Sa se yon ti vinaigrette maison, se jis des oignons. Et est-ce que tu vois ça, hein? Tu vois, Colin? W ap rale sòs lan oubyen pote l pou ou? Hein? Ok. M gen enpresyon w poko pran sòs lan, Kalen. M vle w. Kòman? Se sòs kisa? Non, se yon vinaigrette. Yon vinaigrette. Comment on prépare une vinaigrette? Se pa mwen ki pa konnen, men telespektatè m yo ta byen renmen konnen. Tu es avec moi, Colin? An met men m anba. Konsa w a wè pi byen. Oui, je t'écoute. Ah, ok, Coralie, je parle. Zile, c'est comme ça, ma chérie. Tu parles. Ok, donk se zonyon avèk piman dous. Sa yo rele pwavwon piman dous. Ou mete vinèg, ou mete sik sèl, ti epis, etc. Finito. Zonyon, piman dous, sik, sèl. Piman dous, piman, wi. Zonyon, piman dous, sik, sèl. Epi kisa ankò? Piman pike. Piman pike, epi ou fè l vini sou dife? Non, kòmsa. Kòmsa? Wi. Brase san e, e kote ou jwenn sòs sa, se kòmsa. Kòman? Et la sauce? Qui l'a trouvé? Oui. J'ai fait, c'est tout. Oui, qu'est-ce que tu as ajouté comme liquide? C'est le vinaigre et un peu d'huile, voilà. Ah, vinaigre et d'huile. Donc, il y a juste quelle quantité de vinaigre que tu mets là? Parce que moi, quand en cuisine, tu le sais, tu es en cuisine, la proportion est très, très importante. Ou pa di yon moun, e jis mete yon ti kal nan sa, mete yon ti kal nan sa. C'est pas une évidence. Ok, laisse-moi voir comment je vais expliquer ça. Parce qu'en fait, maten an, m fè l de manière très, m te ka di sa la, à la va-vite. Et, ok. On va utiliser ton verre. Vas-y, il y a un autre verre là, si tu veux. Derrière. Non, se sa m vle itilize. Ok, vas-y. Ok, donk tu mets, ann di ke w mete vinèg lan nan nivo sa, lwil lan ka egzakteman nivo sa. Li pa bezwen anpil lwil. Donk, yon moun k ap fè yon vinegrèt ki pou kantite sa. Ok? L ap pran yon resipyan. Wi. L ap plen l vinèg dabò. O ka, o ka, ou vinèg. Vinèg, epi yon 2 a 3 cuillères d'huile, ça devrait suffire. Ok. Lwil, sa se kantite lwil la. Sa se apeprè kantite vinèg la. Epi brase l. Brase, ou ka mete yon ti sik, wi. Mete yon ti sèl, mete zonyon, piman dous. Piman dous, piman pike. Piman pike. Epi ou gon vinegrèt. Oui, si tu veux, tu peux ajouter persil haché finement. Et tout ça. Voilà, hein, comment on les appelle là? Les clients de Rapadou sont rassurés. Coralie s'y connaît, hein, madame, messieurs. On a vérifié ça, elle a les ingrédients et aussi les recettes. On n'a pas vu encore derrière les fourneaux. Ah, se yon tès? Ah, men ba se tès la. Eben bon, Coralie, m pa konnen si w bezwen ajoute yon bagay. Nou pa nan kwison an, men m te vle eksplike moun yo, pa egzanp, kisa nou gen devan nou an. Se pa jis du poulet pour poulet, se poulet à la sauce rapadou, rapadou lakay ki fèt avèk kann, hein? Yes. On rappelle ça. Jus de canne. Voilà. Eben, m ap tande w, Coralie. Si tu ajoutes quelque chose. Non, ça va, j'ai plus rien à ajouter. Tu n'as rien à ajouter. Maintenant, c'est à toi de tester. Ouh, c'est la partie que j'adore. Mwen pou kòm, ti Flo pa la, m pral byen manje. Floriane si m ap di, ou wè de bagay? Èske w wè de bagay? Bon, antoulèka, m p ap goute pou kò m, c'est certain. Je vais demander aux autres, mais il va falloir venir devant la caméra. À la fin. Quand on aura faim. De toute façon, voilà, exactement 11 heures, vous êtes branchés Télé Kiskeya, Zile Variété, c'est ça, le 9-12 de la chaîne 14, on ti kal nan chak bagay. Jodi a, avouez-le, hein, nou fè anpil, anpil, anpil bagay. Nou kòmanse nan dokimantè omaj a Yole Desroses, fanm potorik sa ki genyen pwoblèm, hein, pami nou, cancer de la moelle épinière, e jiska prezan, li bezwen sipò tout Ayisyen, li bezwen kòb, 150 000 dola, se sa m te tande, Yole bezwen pou li opere yon cancer de la moelle osseuse. Toutes nos sympathies, hein, et courage à Yole k ap travèse yon moman difisil. Epi nou swete Ayisyen mete men pou pèmèt atis lan remonte la pente, hein. E m pa renmen souvan pale de sa paske se yon politik ki pou fèt pou jisteman pou moun pa bezwen ap pale konsa, men bon, ça c'est une autre histoire. Epi apre sa, nou fè sitasyon, nou fè pwovèb, nou fè chante pou chanje, nou sot fè yon ti rara menm pou ki pa. Epi nou tonbe nan manje peyi. Jwèt pou ou se pral yon lòt ti moman, paske si ou ta anvi fè yon ti pale avèk nou, si ou ta anvi di nou kòman ou wè Coralie, pou ki pa, rele si w gen kesyon sou manje an. Ça vous dit? En attendant, wè, Se tantan ta mwen tchòk. Se tantan, ou sanlè fè m pa ka fè rès emisyon an, paske granmoun mwen aprann mwen, il faut pas parler la bouche pleine. Ban m vire bò sa a, avan menm ke Manon, c'est quoi l'affaire, Jonathan? Son bòbye, m pa konnen. Pas de problème. Bòbye. Allô, Jonathan? Allô, Franzi, ça va? Oh, ok. M ta pral di w di pa twò sa k di a pral fini, m di gen di la. M ap tou pwofite salye ti mesye Next Level yo ki ap gade m la, ki an dirèk. Yo, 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 se Franzi Next Level, m ap di w branche, yeah. N ap salye bon timoun nan. Wi, se bon timoun nan, e Ti Mak. Wi. Ti Mak le plus sot. Wi. Il l'est encore? Oui, il l'est encore. Oh mon Dieu. Voilà. E Jonathan, rapadou eksplike nou an lon e an laj e kòman preparasyon fèt. Men m ta swete pwochèn fwa rapadou ap vin nan Zile Varyete oubyen nou envite Zile vin filme yon resèt lokal lakay nou. Au début c'était ça. Oui, parce que nous on est en télé, il faut voir, hein. Il faut voir. Tu expliques bien, Coralie. Merci. M ta renmen wè, ou konprann? Fò nou wè, parce que c'est important, la télé c'est d'abord l'image. Le visuel, oui. Et là c'est le goût et le toucher aussi. Voilà. Manje peyi. Ou ta renmen patisipe? Ekri nou nan 37 27 58 75. Mayi bouyi zaboka mi. Nou fatige manje corned beef nan mamit, kabrit nan mamit, yo, pou jan m renmen ji frit.